Ok, mezanmi, nou kontinye nan Pwovèb 25, vèsè 1 jiska 9, but m ap li, m ap eksplike 9 la deja, paske mwen te deja li vèsè a. Si w ale nan videyo YouTube mwen yo, w ap wè mwen li vèsè a. Sa se eksplikasyon. Alò, vèsè 9 la, li eksplike ke vèsè sa, li anseye nou kijan pou nou jere konfli nou ak sajès. Plede koze ou ak frè parèy ou, pa vre? Ou ak sè parèy ou. Sa vle di, si ou gen yon pwoblèm ak yon moun, ou pa ale pote pwoblèm nan nan lari. Pale ak moun nan dirèkteman ak respè, san bri, san kont, san fè eskandal. Pa kouri pote pwoblèm nan bay tout moun. Men pa revele sekrè yon lòt moun, paske yon moun fè w mal. Ou dwe rete nan silans ou, ou ka revele l bay Bondye ou, but ou pa oblije ap rakonte tout moun. Lè w ap chèche jistis pou tèt ou, pa itilize sekrè oswa enfòmasyon prive moun te konfye w pou w defann tèt ou. Sa pa saj, li pa janti, e osi li pa vrèman yon bagay de yon moun Bondye. Sa ap kraze konfyans moun nan ou, epi li ka fè w pèdi anpil respè. Se pou sa mwen deside pataje, chanje chanèl mwen an pou m pataje pawòl Bondye. Lè m wè kijan kominote m nan vin tonbe an bagay medyokrite, entènèt fè nou vin pa itilize sèvo nou ankò pou nou fè bon bagay. Entènèt fè nou bliye sa ki rele imilite, imanite e tèt ansanm. Paske kounye a la, nan kominote nou an, majorite de moun, pa tout non, majorite de moun ayisyèn, y ap swiv de bagay m pa konnen kote yo jwenn avè l, se yon moun nan gen pwoblèm a mari l, se mete l sou entènèt, moun nan, yon moun fè l mal, se ekspoze l. Gen anpil bagay ki pase nan vi m. Nou menm ki sou entènèt mwen an, nou pa konnen. Gen de bagay mwen sibi ki strese m nan lavi m, nou pa konnen, sa se bagay pèsonèl mwen. Petèt mwen ka ekri l nan liv, nou ka aprann kijan Bondye ede m pa ta sipòte tès sa yo pou mete fanm, pou fè m fanm mwen ye a. Men, ale sou entènèt, ekspoze tout vi m, e eksplike tout istwa m pase, mizè m, bagay, sa k byen, sa k pa byen, se pa byen. Ou ka bay testimony, men fòk ou trè entèlijan. Bay testimony se di sa Bondye fè pou ou. Men, ale sou entènèt ou gen konfli a moun, ou ap joure moun nan, di betiz, ekspoze moun nan, imilye l, sa pa Bondye. E m vle nou konprann ke pase tan nan Labib l ap ba w sajès, l ap ba w respè, l ap ba w imilite, e l ap ba w osi pè de Bondye. Lè yon moun pè Bondye, li gen lanmou.